Hey guys, m pote yon ti videyo pou nou. Se pandan mwen nan break nan travay mwen, mwen t ap eseye rekòde pou nou. E jan nou kapab wè nan videyo a, nou wè m ap pale, men n ap wè son sa k ap sòti a la avèk sa bouch mwen yo pa match. Kisa mwen te, pandan m t ap eseye rekòde, m panse videyo a t ap rekòde, men te gen yon mizik ki t ap play over ki fè son an pa sòti dirèk ladan l. E sa fè mwen mete audio an background pou m eksplike kisa m t ap fè. E se yon ti echofman, se pandan break, pou paske l fè fredi anpil, t ap eseye chofe. M te di ke m ap fè yon seyans de 5 tir sou chak 5 tir pou m wè konbyen m ap mete ki bon. Mwen pa yon basketèz, jis mwen te vle eseye pou m chofe, pou m distrè m pandan break la. Ebyen se konsa, pandan m ap eseye, feeling nan kòmanse, epi kòmanse mete shoot apre shoot, shoot apre shoot. M pa kwè non guys. M ka konte genlè sou 50 tir, apèn 5 ou 6 ki bon. Jis e pou fè nou ri, m pote ti videyo a pou nou enjoy li. E m tou pwofite pou salye nou. Byento la, prèske rive a 10 000 subscribers. Donk, m ap di nou mèsi pou tout love la, pou tout moun ki subscribe avèk chanèl la. N ap grandi ansanm. Mèsi bokou, bokou, bokou. One love.